Dans le Christ et en humanité. En ce 24 septembre 2025, notre communauté chrétienne s'est rassemblée dans la foi, l'espérance et la charité pour célébrer avec dévotion et ferveur la fête patronale Notre-Dame de la Merci, notre sainte patronne. Dans le cadre de cette année jubilaire proclamée par l'Église chrétienne catholique, notre Mère, comme année de l'espérance. Dans ce temps de grâce, le jubilé 2025, l'Église catholique apostolique romaine nous invite à redécouvrir la force vivifiante de l'espérance chrétienne qui ne déçoit pas, qui ne trompe pas, car elle est enracinée dans la promesse du Christ ressuscité. Cette fête patronale a été l'occasion pour nous tous de faire mémoire des merveilles de Dieu, de raviver notre foi et de marcher ensemble en Église vers un avenir ouvert à la lumière de l'Évangile. Ainsi, c'est avec une profonde et vive gratitude que je vous adresse ces quelques mots à l'occasion de la fête patronale Notre-Dame de la Merci de Les Iwas. Pour tant de grâce, Seigneur, nous te rendons grâce. Nous célébrons les merveilles de Dieu à travers cette célébration eucharistique sur le thème suivant. Par l'intercession Notre-Dame de la Merci, Jésus marche avec nous sur le chemin de l'espérance. En cette fête dédiée à Notre-Dame de la Merci, nous célébrons non seulement la mémoire de notre sainte patronne, mais aussi notre appel à marcher à la suite de Jésus dans la fidélité à l'Évangile. Que son exemple nous invite à vivre pleinement notre vocation chrétienne dans le service, l'humilité, la simplicité du cœur pour que nous arrivions à la sainteté à laquelle nous sommes tous appelés. Monseigneur Précoce est absent. Nous prions pour lui. Je tiens à remercier mes frères prêtres. Merci pour votre fraternité sacerdotale, mes frères, et votre présence auprès de ce peuple de Dieu que nous aimons et servons avec tant de joie ensemble. Merci aux révérends pères qui nous ont accompagnés pendant la neuvaine préparatoire. Sincère merci au révérend Père Verdieu. Merci, révérend Père Rigaud. Alors, Père Verdieu ne se porte pas trop bien. Nous devons prier pour lui parce qu'il ne se porte pas trop bien. Révérend Père Rigaud, merci, merci mon frère, mon petit frère dans le sacerdoce. Merci beaucoup. Merci au révérend Père Jules Jean-Claude, mon frère, mon grand frère dans le sacerdoce ministériel, curé de la paroisse Saint-Joseph, Fond-Bayard, pour avoir accepté de présider la messe vigile. Merci à la chorale Sainte-Cécile pour l'animation de la messe Vigile. Bravo et félicitations. Bravo à la chorale Sainte-Cécile. Un petit bravo, hein, un petit bravo. Un petit bravo. Je tiens aussi à remercier les autorités locales pour leur présence et leur sincère collaboration avec l'église paroissiale au service du bien commun. Magistrat Dupalys, merci pour ce que vous êtes pour moi et pour ce que vous faites pour la communauté ivoisienne. Je suis fier de vous. Les policiers qui sont affectés au commissariat de Les Iwas et ceux qui sont avec eux pour la fête. Udmo, BSAP. Merci, merci, messieurs. Merci. Que le Seigneur, par l'intercession de Notre-Dame de la Merci, notre puissante protectrice, vous assiste dans vos responsabilités au cœur de notre cité. Merci aux séminaristes. Merci Abbé Thomas Pierre Denel. Merci, merci pour les services rendus, mon frère, mon petit frère. Merci à Abbé Willio Châtaigne qui m'accompagne pendant toute l'année. Abbé Willio, merci, merci beaucoup. Je suis fier de toi, mon petit. Abbé Louis-Man Popo, merci, Popo. Merci, Abbé Jean Hébert, pour les services rendus. Je veux aussi saluer et remercier toutes les filles et fils de la paroisse vivant à l'étranger et en Haïti, qui ne cessent de nous soutenir, de nous aider, de nous accompagner. Merci pour tout ce que vous êtes et vous faites pour la communauté iwazienne. Sincère merci à la chorale Notre-Dame. Bravo, félicitations. Un petit bravo à la chorale Notre-Dame. Bravo. Plus fort, plus fort, plus fort, plus fort. Un tonnerre d'applaudissements pour la chorale, s'il vous plaît, pour les sacrifices, hein. Bravo, chorale Notre-Dame. Fò ti kanpe, fò ti kanpe pou pèp Bondye a wè nou. Jan koral la bèl, byen chante. Ouh là là, waw, waw, waw. Un petit bravo, s'il vous plaît. Waw, waw. Fòm nan bèl. Bèl. Merci. Sincère merci, Chorale Notre-Dame, qui a su, par la beauté de ses voix et la profondeur de ses chants, élever nos âmes vers Dieu et faire de cette célébration un véritable moment de prière vivante. Vous aviez consenti des sacrifices énormes pour faire des répétitions. Bravo, félicitations, je suis fier de vous. Merci. Merci à vous, Darline Antoine, pour votre disponibilité, votre cœur tourné vers les enfants et vos désirs de transmettre la beauté de l'Évangile à travers l'expression artistique. Un sincère merci aux enfants qui ont offert avec joie et enthousiasme leur danse en l'honneur de notre sainte patronne, Notre-Dame de la Merci. Que le Seigneur bénisse chacun d'eux et continue de faire grandir en eux la foi, la joie et l'amour de Dieu. Merci de tout mon cœur aux lecteurs, lectrices, psalmistes, Miss Juscard, Madame Josman Joel, animatrice de la chorale. Bravo, merci, félicitations. Mes enfants de chœur, merci. Comité fabrique de la paroisse, Merci pour vos conseils. Merci, je suis fier de vous, messieurs dames. Merci au comité liturgique de la paroisse. Merci aux musiciens. Bravo, messieurs, bravo, bravo. Un petit bravo pour les musiciens. Un petit bravo, s'il vous plaît. Messieurs, mwen renmen nou anpil, à tout cœur. Merci. Mwen renmen nou anpil, mesye. Mwen renmen nou. Mèsi pou sakrifis yo. Mèsi. Mèsi Debo. Debo, notre sacristine, elle est là auprès de nous. Debo, fè yon ti kanpe pi wo, Debo. Toujou fidèl, chak maten, chak maten 6 è. Hein, ann bat bravo pou Debo, hein. Demwazèl, jèn ti demwazèl. Hein, ke Bondye ba w sante pou kontinye sèvi legliz la. Mèsi Debo. Mesye Fleury, Sonneur, merci. Madam Planto, Madam Prenit, Madam Lise, Madam Marie, Madam Clémence, Mara, Franço, Madam Delicia, merci. Sincère merci au chauffeur de la paroisse, Tibois 10, Mesye Edison qui représente la RTA, merci. Comité d'accueil, responsable Madame Agla, merci. Comité d'offrande, merci. Merci. Merci à Madame Franco. Labit, Chapelle Sainte-Rose de Lima, directeur Vaillant, merci. Katye Machòkèt, Kominote Misyon Doute, Machòkèt, Gran Basen, Site Lawòk, Meriz, Belè, Chapèl Sent Mari Madlèn, Direktè Jesnèl Jòb, Direktè Chapèl Frize, mèsi, Dwàn, e Direktè Chapèl Galè, mèsi. Merci à l'équipe décoration, Timo Décor. La décoration, pour la décoration, un petit bravo, hein? Un petit bravo pour la décoration. Merci. Un petit bravo, hein? Un peu plus fort, un peu plus fort, un tonnerre d'applaudissements pour la décoration. Merci au comité de nettoyage, groupe Légionnaire. Merci Edmond Pierre. Merci au personnel du presbytère, Madame Blam et son équipe, Alexandrise, Tizout, Bossocus, Bosken, Madame Obéi, Madame Timémé, Maître Jean-Marie, merci infiniment. Que Notre-Dame de la Miséricorde et patronne compatissante nous comble de ses grâces, qu'elle continue d'intercéder pour chacun de nous, de nous guider, de marcher avec nous sur le chemin de l'espérance en cette année jubilaire, qu'à son exemple, nous sachions toujours accueillir, aimer et servir dans la joie de l'Évangile. Je ne peux pas garder silence a tout moun ki ede nou, ki te pote kichòy pou fèt la te kapab reyalize. Jis avan mwen site non sa yo, kite m di mèsi, mèsi a majistra Bonbon an ki la avèk nou. Fè yon ti kanpe majistra. Li nan tout fèt patwonal yo la pou lapriyè, pou Bondye gide l nan travay l ap fè a. Bay bravo, li soti jis Bonbon. Li soti jis Bonbon. Nou genyen Sen Lwi Amos, se kòmandan nou, se responsab awondisman an. E ann bat bravo pou li, ann bat bravo pou li. Nou genyen avèk nou Monaque Etienne, se vis delege awondisman. Ann bat bravo pou nou remèsye li. Mèsi. Pierre Louis Jeff, se direktè depatmantal Pierre Louis, BSAP. BSAP, nou chaje chèf nan mitan nou, wi. Paske Iwa se yon komin dakèy. Sèlman wout nou pa genyen. M ap mande pou 9 prezidan nou yo ta koute kri kè soufrans moun Lèziwa, lè pou n soti Iwa pou n antre Jeremi, ou lè pou n soti Jeremi pou n antre Iwa. Frè m ak sè m yo, nou gen twonson pou soti Chanbelan pou rive Dànmari, se yon kalvè. Kote dirijan nou yo? Kote otorite nou yo? Nou gen 9 prezidan. Mesye fon bagay. M ap lapriyè pou nou. N ap tande m atravè rezo sosyo yo. Wout la pa bon. Frè m ak sè m yo, sa nou di, èske wout la bon? Èske wout la bon? Sa n ap di dirijan nou yo? Fon bagay, di sa avè m, dirijan nou yo. Fon bagay pou nou. Nan wout Iwa, pou soti Iwa rive Jeremi. Di sa pou yo ka tande, di sa pou yo ka tande. An nou pale, nou ale pale pou yo tande. An nou pale, pale pou yo tande. An ale pale pi fò pou dirijan nou, 9 prezidan yo, 9 prezidan yo tande. 9 prezidan nou yo, mwen koube m byen ba avèk respè. Vwa pèp komin Iwa se vwa m yo prete pou m di nou wout la pa bon. Fon bagay pou nou. Menm se tè vide sou li. Moun yo tonbe sou wout la lè avèk moto. Yo frape, pye yo kase, ponyèt kase. N ap soufri. Nou rete an silans. Pale avèk 9 prezidan nou yo. Di yo fon bagay. Omwen, listwa a retni non yo. Fon bagay pou nou. Di sa avè m non. Enben, pa ouvè bouch nou, pa pale, pa pale. Ann ale, di fon bagay pou nou nan wout la. Si wout la te bon, nou t ap gen anpil pèp k ap vini. T ap gen anpil pèp k ap vin lapriyè avè nou, vin vizite komin nan, paske Iwa se yon komin dakèy. Nou renmen moun, nou konn kòman y akeyi moun. Pè yo pa ka vini. Sa ki vini yo, yo fè gwo sakrifis, yo riske vi yo. Pyès machin yo kraze, yo aksepte non sèlman vini paske yo renmen legliz la, men yo di yo pa ka lage ti frè a, Pè Stanley pou kont li. Yo vini. Ann bat bravo pou yo. Pè yo, sakrifis y ap fè nan misyon an. Anpil fwa nou pa konprann yo. Anpil fwa olye n ede yo, nou pale yo mal. Anpil fwa pou ede pè yo nan misyon yo, sakrifis sa, frè m yo, li pa gen pri. Ann bat bravo pou pè yo. Mezanmi, ann bat bravo pou yo. Ann bat bravo. Sakrifis sa yo pa gen pri. Yo pa gen pri. Enspektè Bsap lan, Joseph Jean Gamie, mèsi pou prezans ou. Mèsi bokou. Nou gen Blaise Marie Jocelyne, se mérès Bonbon, on fi nan mitan yo. Kote mérès la? Kote mérès la? Oh, ann bat bravo pou mérès la, hein? Se jis Bonbon. Jis Bonbon. Wout la tèlman pa bon, li te ka fè aksidan. Men li riske vi l pou l vin wè nou. Ann bat bravo, ann montre yo kontan sakrifis sa, hein. Ann montre yo kontan, nou kontan sakrifis sa. Sakrifis sa yo pa gen pri. Mèsi. Nou genyen enspektè minisipal Iwa ki avèk nou, se Odelin. Ann bat bravo pou Odelin ki avèk nou, hein. Ann bat bravo. Mèsi. Mèsi bokou. Anpil sakrifis pou nou rive la. Men koulye a, kite m site non tout pitit Iwa. Se gras a yo menm fèt la reyalize. E y ap kontan e fyè de kire a, e y ap kontan e fyè de komite fabrik pawas la, tout pitit Lèziwa ki isi kou aletranje. M pral di poukisa talè. Ban m kontinye. Pou mwen remèsye Merilien Exama, li menm ki voye 1000 goud. Mèsi. Marie Ena Elie ki te ban nou 1000 goud. Dicé Aubour ki ban nou 500 goud. Obéric Jean Pierre ki ban nou 10 000 goud. Jocelène Dimanche ki voye 1500 goud. Exante Louis ki bay 500 goud. Enick Dieudonné ki bay 1000 goud. Isilta Joseph ki voye 1000 goud. Lucie Lucienne Charles Lucie, li bay 500 goud, Lucienne Julien, li bay 1000 goud, e Isabelle Alexis ki ban nou 500 goud, Buteau Mervil Buteau e Elias Saint Wilson ki ban nou 2500 goud, Eloud Mathieu ki ban nou 1500 goud, Talicia Vaillant ki ban nou 1000 goud, Yolande Anacelius ki ban nou 5000 goud, Ibelia Etienne ki ban nou 500 goud, une personne 500 goud, Onata Jean 500 goud, Notre-Luce Destinée ki ban nou 10 000 goud, Sulfa Antoine ki ban nou 7500 goud, Marie-Thérèse Perjus ki ban nou 2500 goud. Ifrazia se manm komite fabrik pawas la, kote Ifrazia? Ifrazia kote? Li nan pi anwo la wi. Kote Ifrazia? Yon fanm vanyan wi. Ifrazia ki voye, kote Ifrazia? Li ban nou 1500 goud. Li nan komite fabrik pawas la. Estelle Vilcin ki bay 2000 goud, Madam Ena Vilcin 1000 goud, Guerline 1000 goud, Roselor Sulfan 6500 goud, Philina Octave 1000 goud, Audelaine Aubourg. Audelaine Aubourg se yon moun ki toujou ap panse a pawas la. Dènyèman li te plenyen anpil paske l te voye objè sakre pou legliz la, men l ap plenyen paske yo pa rive nan presbitè lan. Li plenyen sa anpil. Alò si yon moun ta kwaze avèk objè sa yo, e depi li vini jan Audelaine te voye l la, w a fè Audelaine jwenn li oubyen fè nou jwenn li nan presbitè lan paske Audelaine ap plenyen anpil e sa l te voye a li pa rive. Imèn Saint-Cyr ki voye 500 goud, Fritz Jean Pierre ki bay 500 goud, Madam Yvon 1000 goud, Delege Polémon Michel ki ban nou 20 000 goud, Emmanuel Michel Manno, se Manno, li ban nou 15 000 goud, Ilo Jean Léon ki ban nou 1250 goud, Nofal Victor ki ban nou 1000 goud, Micheline Boileau Antoine ki ban nou 1000 goud, Entreprise Sans Rancune de Rémisa, Bòlèt, li ban nou 5000 goud, Thérèse Dolcé ki ban nou 500 goud, David Lajoie ki ban nou 2500 goud, Pradeline Dorcena ki ban nou 2500 goud, mèsi. Tatiana Valcourt ki ban nou 5000 goud, Mackensia Zamor ki ban nou 10 000 goud, Sanette 500 goud, Madam Demos 1500 goud, Rose Brunia et Bouyana Sulfran 10 000 goud, Brianna Baptiste 10 000 goud. Bravo, félicitations, merci. Madam Iserta Point du Jour, se pitit Madam Cheriza. Li voye 25 000 goud. Madam Alcine Bell, li voye 1500 goud. Madam Roger Célestin ki bay 2500 goud. Madam Fritz Bien-Aimé ki bay 1500 goud. Nou genyen Anant Beljean ki bay 1 dola ameriken. Sa pòv gen, se sa l pote nan mache, sa yon manman gen, se sa l bay pitit li. Mèsi Anèt, se sa w genyen, ou bay li ak tout kè w. Mèsi anpil. Berthona Richard ki bay 1000 goud. Belone Moïse ki bay 250 goud. Cyprime Jean Noël ki bay 500 goud. Cynthia Jean Noël ki bay 500 goud, Dieuvanise Laborde ki bay 250 goud, Angelita Joseph ki bay 500 goud, Evelina Auxil ki bay 1000 goud, Lionel Pierre Louis ki bay 5000 goud, Madam Wilfrid Lorena ki bay 1500 goud, Grèze Pierre ki bay 500 goud, Madam Sulmite Auxil ki bay 1000 goud, Lefils Eugène ki bay 1000 goud, 6M Boutik, Madam Marc-Henri Lucien, 6M, Marc Léopold, Marc Edgar, Mia, Marc Lucien, voilà, se 6, se 6, hein, Marc Edgar, Marc Léopold, Mia, Marc Césaire, Marc Césaire, donk se 6M, 6M. 6M, yo voye 1500 goud. Direktè Marc Henry se manm komite fabrik pawas la kòm sekretè. Mèsi anpil. Madam Sainte-Anne ki ban nou 500 goud, Erilia Tima ki bay 1000 goud, Rosana Jean-Noël ki bay 1000 goud.